Bonjour, bonsoir, sa depan nan lè w ap gade videyo sa. Videyo sa m fè l, li baze sou relasyon. De moun ki renmen, epi toujou gen deblozay nan relasyon an, toujou gen goumen, toujou gen diskisyon, pa ka gen tèt ansanm. Sa ki pi enpòtan, se gason k ap bat fi. M pral pran yon egzanp. Gen de gason ki bat yon fi, anpil moun pran sa mal. Gen de fi, tankou mwen menm, lè yon gason ap bat yon fi, li twouve sa mal. Gen de moun tou, lè ke li wè yon gason ap bat yon fi, li toujou mete nan tèt li ke gason sa pa renmen fi a. Pa vre ditou. Premye egzanp lan, nèg la gen dwa ap bat fi a wi, men li renmen fi an. M pral eksplike w. Nèg la ansanm avèk fi an, li ap envesti, li bay fi an tout sa ke fi an gen bezwen, menm ke li pa te ka bay fi an tout sa fi an gen bezwen, li fè yon minimòm efò pou l bay fi an des trucs ke li bezwen. Epi, fi sa vin pa gen respè pou li. Ke se swa nan katye kote l rete, ke se swa devan paran l, ke se swa devan fanmi l tou. Ok, ann pran egzanp. On nèg ki renmen ansanm avèk on fi, epi pandan ke yo nan diskisyon ansanm avèk nèg la, epi w di nèg la, gèt manman l. La, ou eksite moun nan, ou tèlman fè moun nan nève, l ap rive nan yon limit li pa ta sipoze rive, e apre l ap di, waw, poukisa m fè sa? Le menm moman ke ou di nèg la, men gèt manman l, li p ap gen yon, comment dirais-je, pou l rete, pou l konsantre, apre sa pou l di w, poukisa w di m sa? Gen de nèg k ap rete kalm, gen de nèg k ap reyaji menm moman ke ou di l mo a. Ok? Gen de nèg ki bat yon fi, se fi an k chache l. M pa di l merite l non, paske sa pa bon pou gason ap leve men sou fi. Ok? Gen fi m konnen ki konn di, mwen menm, m renmen lè nèg mwen ap bat mwen, li montre m li jalou, li montre m li renmen m, li sansib pou mwen. Medam, pran tèt nou, pa vre ditou. Ou wè lè nèg la vini li bat ou? Gen de nèg ki fè l paske w maledve, paske w pa gen respè pou li. Men gen de nèg, menm lè l ta vin kenbe yon nèg sou vant madanm li, li p ap leve menm yon ti dwèt sou fi sa. Men gen de nèg k ap tiye fi sa sou plas. Ok? K ap tiye l menm moman li jwenn nèg la sou vant li. Ok? Tankou gen de fi ki gen karaktè, m pa di medam yo pa gen karaktè. Ann pran egzanp. Ou renmen ansanm avèk yon nèg epi ou vin rive nan yon diskisyon ansanm avè l epi tou li ba w yon kalòt. Fè what? Yo pa ban m kalòt? Epi ou ka di moun nan kòm se yon erè li ye, m ta swete apre de jodi a ou pa janm leve men sou mwen. Pwochèn fwa ke ou leve men sou mwen, mwen menm ansanm avè w, m ap met yon fen nan relasyon an. Wè si nèg sa renmen w, lè w nan diskisyon ansanm avè l, l ap difisil pou l leve men sou ou. E si l ta refè erè yon dezyèm fwa, ou fè omwen yon semèn, de semèn pa pale ansanm avè l, l ap pèpè di w, l ap repliye. L ap di, hum, si m kontinye leve men sou mennaj mwen, mennaj mwen ap kite m, m ap pèdi yon bon fanm, m ap pèdi mennaj mwen, l p ap bon pou mwen. Men gen de nèg tou, se sanwont yo ye, se defo yo. Se pwen yo pran pou yo bat fanm. Lè konsa, moun sa yo ou prèske pa wè kòmsi lanmou antre yo. Paske dèfwa, gen de relasyon m konn wè, dèfwa moun yo trè kole, dèfwa moun yo trè byen. Aprè sa w tande bidi bidi m bo w. Sa ap di lòt betiz, sa ap di lòt betiz, aprè sa pita w wè de moun yo ansanm. Relasyon konsa yo pa bon ditou. Mesye aprann kòmsi gon on minimòm de respè pou mennaj nou. Bat yon fi pa pwouve fi an ke nou renmen l. M konnen gen de fi tou, toutetan nèg la pa bat li, li pap santi ke nèg la fè on jalouzi pou li. Toutetan nèg la pa leve l, li fese l atè, li pap santi nèg la renmen l vrèman vre. Men ou pa yon ti tanbou ma chérie, ou pa yon ti tanbou pou yon ti jwèt a pil, kòmsi pou w renmen ansanm avèk yon nèg maten midi swa pou l ap ba w kalòt, pou l ap ba w kout pye. Sa moun, sa w choute a pye, se bagay ke ki pa bon, se bagay ke ou pa bezwen. Stil de nèg sa yo egziste. Yo renmen ansanm avèk fi an, yo wè fi an twòp pou yo, yo di bon ma chère, mwen renmen w se vre, men ou twòp pou mwen, m ap leve w tou piti m mete w atè. Men gen de nèg cheri ki p ap kite w, k ap touye w. Gen de nèg ki soti a sa nan fanmi yo, renmen bat fanm. Renmen bat fanm se lwazi yo. Yo renmen bat fanm. Sa vle di depi fi an yo ke fè humm, on kalòt, be on kalòt. Bay tèt ou valè. Ou renmen ansanm avèk on nèg, on premye fwa li fè on erè, li leve men sou ou, ou menm tou fòk ou kontwole bouch ou lè w ansanm avèk on nèg. E pa nenpòt ti bagay pou w ap rantre nan manman nèg la, manman nèg la pa nan diskisyon avè w. E menm ke manman nèg la ta nan diskisyon ansanm avè w, gon w jan pou kontwole w antanke mennaj, antanke manman nèg la se bèlmè w. Se kòmsi se pitit li ou ye gon jan pou konpòte w. Ok Afè ke pou renmen ansanm avèk yon nèg, lap bat ou, lap maltrete w maten midi e swè, epi w di bon, m ta vle kite l, m pa ka kite l, paske si m kite l kòman map fè fè dis, kòman map fè fè dat. No! Pa janm pè rekòmanse, pa janm pè di konsa bon, banm eseye fè sa. Ok Banm eseye fè sa, banm fè sa pou m wè kòman sa ap mache, banm fè sa pou m wè kòman sa ap ye. Ok, wap di w pap kite nèg la paske si w kite nèg la w pap ka al lekòl, w pap ka fè dis pitit, pap ka manje, men ou menm sa w fè? Kisa w fè? Poze tèt ou kesyon, e si boum li rive deyò al mouri, lè l fin mouri ou pap jwenn yon travay pou fè? Epi tou, youn nan bagay ki fè nèg vin plis pa gen respè pou fi se lè w chita, wap grate santi, ou pap leve lou, ou pap leve lejè, epi tou wap fè jalouzi. Men bay mesye yon souf ok. Sitou si w pap leve l ou pap leve lejè wap bay bil epi tou wap fè jalouzi nèg sa lap tiye w. Paske gason pa renmen sa gason pa renmen maten midi swa cheri m pa gen sandal cheri tèt mwen pa penyen cheri m bezwen achte tèl rad cheri m bezwen tèl grèf cheri lekòl mwen pa peye what lap santi l dekouraje. Pa nan fè limena sèlman mete les mete sesi mete sela mèyè chache yon bagay pou nou fè e sesi bay tèt nou an respè nou pa ti tanbou sispann kite nèg ap kraze nou maten midi swa ou paka kitel paske si w kitel ou pap manje ou pap bwè pandan tout tan sa ou kisa wap fè en kisa wap regle pandan tout tan sa ou kisa wap fè kisa w chwazi fè kisa w chwazi leve kisa w chwazi manyen pandan tout tan sa yo. Ok bat yon fi pa pap pwouve fi an ke w renmen l m konnen gen de fi tout etan nèg yo pa bat yo yo pap santi yo fanm mwen menm mennaj pa m sa poko li pako on jou menm pou l ta fè on erè pou l ta leve men sou mwen e mwen menm lè map pale ansanm avèl tou m kontwole bouch mwen paske moun nan gen pandan se tan ou pa vle moun nan leve men sou ou epi ou menm lè wap pale avèl ou di ou di l tout sak vin soti nan bouch ou non li pap pran l pou ou li pap pran l nan men w gen de nèg Kap trè poze, kap di what? Ou joure manmanm? Bon sa, bon se fini antre nou. Men gen de nèg kap di kisa manman pam nan joure manman pam nan, lap fè fyèl ou menm moman an. Ok. Afè bat fanm nan, li pa egziste ankò. Fi an pa bon pou ou, leve fi an depozel tou piti. Ok. Afè pou moun ap di konsa ke si w fè sa, e e e. Ou pap rekòmanse sou kite nèg lan e e kisa w pral fè, sa w ap manje, sa w ap bwè. Men non! Fòk ou konnen tou pou respekte moun nan, ou pa vle moun nan leve men sou ou, respekte moun nan 1, epi tou dezyèmman chache yon bagay ou fè. Pa chita nan fè limena sèlman. Gen de nèg ki pa renmen lè nou kenbe yo, nou sentre yo, nou kenbe yo, nou pa bay moun nan tan. Nou konnen fòk ou fè jalouzi, nou konnen fòk ou ka bagay. Men si moun nan di w m rive deyò la, pandan se tan l di l rive deyò a, l poko menm rive kote l prale, w ba l 100 apèl. Ok li menm lèl fò li ou fache ou estomake ou di li jalou li di si dat non li pa konsa bagay la pa konsa bat yon fi pa prouve ke ou renmenl rantre nan manman on nèg di nèg la pil betiz apre sa ou wè nèg la tounen sou menm kabann ansanm avèl non ma chérie sa ap toujou rete nan kran li ke ou te joure manmanl manmanl ki te metel sou tè a pou te jwenn li an. Ok sa ap toujou rete nan tèt li ou te joure manmanm il etait une fois ou te joure manmanm e lèl nan diskisyon ansanm avèw lap repete w li nou konprann sa vle di medam pa kite gason ap maltrete nou bat nou ban nou kout pye tout sa ou choute a pye se bagay ki pa bon avèk boul yo jwe w pran w boul tout la se djoun on nèg pa ka bidim bidim on lè on lè lap fini pa tiye w ann pran egzanp Ginou Men revolte ou ansanm avèk on nèg li leve men sou ou on fwa di sa se Yon erè, m pa ta swete ke ou refè menm erè la ankò. Li refè l yon dezyèm fwa, ou ba l yon bèl leson. Li fè l yon twazyèm fwa, ou mete moun sa atè. Se poko moun pa w la, paske yon lè, l ap tiye w. Bon, mwen di nou mèsi. Pa bliye kòmante, pataje videyo a, epi. abòne ansanm avèk chanèl YouTube la ki se Milova Show. Sou chanèl YouTube sa, w ap jwenn emisyon, w ap jwenn entèvyou, w ap jwenn videyo, ou p ap jwenn feyton sou li ditou, ditou, ditou. M renmen nou anpil, m ap pote yon pwochen videyo pou nou.